Kòman? A timoun, al chita timoun. E, mesye, mesye, ranmase fatra, paske ou wè la gon poubèl fòk ou ranmase M peye taks pou sa, m peye taks pou sa, e lari leta li ye. Non, non, mesye, pa M peye taks e se lari leta li ye. Ou pa peye taks pou sa, zanmi m. M peye taks e se sa. Non, pa, non, non, w ap fè m ranmase, madanm. Mesye, vin ranmase fatra. W ap fè m ranmase. M peye taks pou sa, m peye taks pou sa, se lari leta li ye. Yo, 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 vòlè. Yo, yo, ranmase la, ranmase. Non, men poubèl la, yo. Bon, mesye, m pa t konnen, mesye, m wè lari a vrèman bèl vre, men m pa t konnen. Donk, pwochèn fwa, m ap mete bagay nan poubèl la. Donk, m pa t konnen, mesye, pa gen pwoblèm. Bon, m ap jere sa. Solchè an aksyon. Kenbe lari a pwòp se yon obligasyon. Se sa nou, se sal a manje nou, se kote n dòmi an, se douch nou benyen an. Ann kenbe l pwòp, li pou nou tout. Tout peyi a ka bèl si chak zòn ansanm met men ap pwòpte bò lakay. Se yon mesaj pou chak jèn gason ki nan peyi a. Donk nou pa sèlman bezwen wè lòt peyi ki bèl, men Ayiti ka bèl tou. Lòt nasyon ka wè peyi n bèl. Toutan n ap di Lafrans bèl, Lèzetazini bèl, Sendomeng bèl, men yo ka di Ayiti bèl tou. Yo gen menm bouch avèk nou, yo se menm moun avèk nou, yo gen 24 è menm jan avèk nou. Donk, ann kenbe l pwòp. Se pou nou li ye. Ayiti se pou nou, l p ap peri, gen moun toujou, gen espwa, li ka chanje, li ka bèl.